everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes! Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Alright guys, listen. Jodi an nou nan yon event spectacular. M pa konnen si nou konprann kisa sa vle di lè ke ou gen sipò nan lòt peyi k ap antre an Ayiti. Se pa bagay pou pran lejè ditou, ditou, ditou. Nan moman gen yon pakèt fondasyon k ap raise lajan pou lekòl, pou lopital, pou doktè, pou nurse, pou edikasyon, pou tout kalite bagay an Ayiti. Men jodi an, Sisi Liye vin patisipe nan yon fondasyon ki ap raise lajan pou yo ede yon lekòl an Site Solèy. Ou wè non an pa dèyè nou an, se yon pakèt konpayi ki mete ansanm pou yo raise lajan pou fondasyon sa. Tout moun met ansanm. Ou pral wè yon pakèt videyo kote tout moun ansanm, ou tande mizik lan k ap jwe, ou tande moun k ap pale, moun k ap achte des art, moun k ap achte rad, yon pakèt sponsor ki donate yon pakèt bagay pou fè pwojè sa yon reyalizasyon. So, stay tuned, w ap swiv avèk nou kote yon pakèt Ayisyèn, Ayisyen, Dominiken, nenpòt peyi a, yo sòti tout kote pou yo raise lajan pou lekòl sa a, ki yon si bèl lekòl an Site Solèy. So stay tuned, epi n ap tounen tousuit. Welcome to Sisi Liye Chérie! Yes! Ou tande nou la, se Sisi Liye Chérie. Sisi Liye Chérie. Until the next interview. Hello, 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 everybody, and welcome to Sisi Liye Chérie. All right, guys, so we are here at this stunning, stunning, stunning event with a great cause. Now, this event right here is just one of the most important events for the Haitian community. And I see a lot of people got together here to come together to do this event with you guys. Now, I know they chose you as a host, which is a great idea, by the way. But why do you think they chose you as a host for this event? What is it about you that says, okay, you know what, we want you here tonight? Well, I think personally, I'm a first generation Haitian American attorney. My parents came here at the ages of 19 and 21 in search of a better life for themselves and their family. So I am living what one can call the American dream, right? But I am a product of Haitian heritage, Haitian culture. And so education for me is the most important because I wouldn't be here today as an attorney if it were not for my mentors, my parents, and the resources I was afforded to receive a quality education. So organizations such as this one, PODEP Haiti, providing quality and transformative education to children in underserved communities, that's my mission and my cause. So I'm happy to be here to support. Awesome. Now, were you born in Haiti or you're from here and you just, do you even speak Creole? Because a lot of our listeners are Haitian. So, èske w konn pale kreyòl? M pale kreyòl, men m pa t fèt Ayiti. Okay. Okay, that's good. So, eksplike nou aktyèlman ki rezon ke nou la aswè a. So we are here in the hopes of In Creole. Oh, okay. Nou la pou, no, my Creole's not that great. Okay. All right, we'll pull it in English. We'll pull it in English. Can we do Kringlish? I can do, what's Pringlish? Like Kringlish, break up Creole English. Okay. Wi, nou la pou sipòte ProDev Haiti. Misyon yo, se pou edikasyon, pou yo devlope lekòl Ayiti. We specifically want to raise, I don't know if I should say the number. Yeah. Okay, we're here to raise $100,000 in hopes of providing quality education to children. $500 can pay for yon mwa lekòl pou yon timoun. So, ou pa janm konnen, no donation is too small. Nenpòt sa ou ka bay, it's enough. So, ankouraje tout moun pou yo sipòte, pou yo bay, paske ou pa janm konnen ki timoun ka benefisye nan sa w ap bay. So, ki kote si yon moun ta vle bay yon donasyon, yo ta vle rele, ki kote pou yo ale pou yo fè sa? Yo ka ale sou www.prodevhaiti.com/donate. Ok. Ebyen, m p ap kenbe w twòp non, because I know you have to get started. But didn't she do great, guys? I think she did phenomenal with the Creole. Listen, you did good. Well, that's what makes you Haitian. Right. So thank you so much for the interview. I'm looking forward to a beautiful event that you'll be hosting. All right, guys. Thank you, and we will be right back. Bye. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase, Sisi li ye. Well, Sisi li ye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67. E ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway. E se Miami, Florida, 33161. Ok? So, se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen dè ane de taks ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou, kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. All right? Okay, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. But this lady is not just personable, but brilliant in her own way, in her own right. And I'm just thankful that I had the opportunity to meet her recently with some other good people. Good people know good people, right? So Leonie, everybody. Thank you. Oh, it's hard to talk about education today and not talk about politics, but I will not talk about politics. I will just tell you that for those of you who don't understand why we're always, you know, if you know Haitians, there's always a fundraiser for a school in Haiti. Tonight, there are two other fundraisers. There's one, Matin White having a fundraiser at Little Haiti Cultural Center, and there's another one in Miami Gardens. These are all really worthy causes. The reason why we're doing that is that the population of Haiti is at about 11 and 12 million people. 50% of that 12 million people is under the age of 25. In many countries, when you have young people in need of education, Singapore had that, demographers thought that it was this incredible opportunity to change the course just capture this opportunity to change the course of history. You have a new generation, you have young people, you rethink of the educational system, you rethink of your infrastructure, and you're taking off. Unfortunately, in Haiti, imagine 10 children, age of 3 or 4. Out of that 10, the government has built enough schools to educate two of them. Out of the remaining eight, families of means have the opportunity to send maybe two or three of them to good schools. Good schools. And the rest, they have to go to private schools. And it's lucky, if it's a good private school, it's a good private school, it's a bad one, it's usually a bad one, because the government does not regulate the schools. These children go to school, well, let's say five of them or four of them go to school because the other ones, the parents cannot afford private schools. Remember, it's public schools, all children have the right, the universal right to education in the Haitian constitution, and yet only 2 out of 10 can go to public school. So some of them go to school and others cannot afford to go to school because, loosely speaking, it takes about 65% of a family's income to support a child's education. So imagine you have four, you have five children, they take turns. They take turns. Hello, hello everybody. Ok, so nou retounen, nou retounen. Kòm ou wè kiyès ki bò kote nou an, se mèt bagay la, se djaz bagay la, pa vre? So this is Leonie. Leonie fèk bay on bèl explanation sou stage lan, ki sa ke fondasyon sa vle di pou nou. Men mwen pran l kounye a la, mwen ti jan kidnape li pou l ba nou on ti plis eksplikasyon de fondasyon sa e ki jan moun ka patisipe al ladan. Ah, merci beaucoup, Nancy. Ah, fondasyon, se yon fondasyon ki rele Fondasyon pou pwogrè e devlopman atravè ledikasyon. Se yon fondasyon ki te vrèman kòmanse pa edike timoun ann Ayiti ki te nan prizon. Paske timoun ann Ayiti nan prizon pa gen lekòl, yo mete yo nan popilasyon jeneral. Donk nou te kòmanse avèk sa. Men avèk tranbleman de tè la, prizon an fin tonbe, donk timoun yo sove. Donk nou te kòmanse fè de pwogram nan kan. Aprè sa, nou deside ke nou te tèlman ranmase lajan ke olye ke nou mete l nan ti pwogram adwat, ti pwogram agoch, nou pral swiv timoun ki te nan kan yo, kote ke yo prale avèk fanmi yo, epi nou pral n ale nan kominote, kominote a pa t gen lekòl. Donk nou di ke lajan an se te pou tranbleman de tè, donk nou pral bati yon lekòl pou timoun ki te afekte pa tranbleman de tè la e ki pa gen lekòl nan nouvèl kominote. Nouvèl kominote a se rele nouvèl Village de la Renaissance, li pa twò lwen de Site Solèy, se nan kè vyolans lan ke li ye. Donk lekòl nou an, malgre tou sa, li ofri timoun yo yon espas ki an sekirite, yon espas kote ke yo respekte dwa yo kòm timoun, yon espas kote ke pwofesè pa gen dwa bat yo, imilye yo, yon espas kote ke y ap prepare yo avèk teknoloji, avèk coding, pou yo ka ap viv, ap jere 21èm syèk la. Yon espas kote ke yo resevwa yon plat manje chak jou, pafwa se sèl plat manje ke genyen. Yon espas kote ke gen dlo pwòp pou yo ka bwè, gen de sal de ben ke yo ka flush pou yo al nan watè. Paske nou kwè ke timoun rich, se menm bagay sa yo genyen. Nou kwè ke anpil de nou sòti dorijin enb, ki te deside ke pitit li pa pral manje labou kankou li menm li te manje. Yon machann ki pa t konn li, ki pa t konn ekri, ki deside l pral edike moun ki te granmè mwen, ki fè ke granmè m te ka moun ke l ye. Men yo pa janm fè nou bliye nan fanmi mwen. Se pou sa ke mwen vrèman devwe a koz sa a, paske mwen konnen ke mwen menm, m pa konn kisa m ta ye si pa t gon moun ki pa t sakrifye li pou voye pitit li lekòl. Donk se pou sa ke nou la, paske pwogram nou an, byen ke l koute nou anpil lajan, pèsonn pa gen pou peye anyen. Materyèl lekòl, manje, tout bagay nou responsab de yo. Men nou pa ka fè l pou kont nou. Donk nou vrèman bezwen, mwen, kòm mwen di, lè gen yon tranbleman de tè, tout moun voye yon ti kichòy. Edikasyon se yon tranbleman de tè ki p ap janm sispann souke. Ok? Ok. Well, ki kote ke si yon moun ta vle monte sou website oubyen pou Prodev Haiti, oubyen al nan paj Facebook nou, n ap wè kote nou ye. Nou gen Instagram, nou gen Twitter, men se www.prodevhaiti.org. Well, thank you so much, Leonie, for the interview. Thank you so much for having me. All right, have a blessed one. Ebyen, ou sot tande Leonie ki sot ba nou yon bèl eksplikasyon de pwogram sa, ki sa l vle di, ki kote l kanpe, ki ke tout enfòmasyon ke ou ta renmen konnen. Ebyen, ou tande se prodev.org oubyen ou monte sou Facebook, ou monte sou nenpòt social media pou bay donasyon ou pou bèl fondasyon sa. Ok guys, so stay tuned. N ap tounen tousuit. Welcome to Sicily, chérie! Yes! Ou tande nou la, se Sicily, chérie. Sicily, chérie. Until the next interview. Hello, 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 everybody, and welcome to Sicily Chérie. Okay, guys, listen. This is a phenomenal, phenomenal event. Pa genyen yon pi bèl event pase yon fondasyon k ap sipòte timoun, granmoun, nenpòt laj lan ke li ye an, depi moun nan gen bezwen, ou ap sipòte li, sa se yon bèl fondasyon ke li ye. Petèt ou konnen ke nou ka yon ti jan gen pwoblèm pa nou nan pèsonalite pa nou, nan lavi pa nou, bagay k ap pase nou menm. Men lèske ou menm ou konnen ke ou genyen pwoblèm, epi ou jwenn tan, ou jwenn moman ke ou ka sòti deyò a, ou ka jwenn yon bon fondasyon ke ou ka donate, oubyen ou menm tou ou ka ale nan yon lòt peyi, ou bay tan w, ou bay lajan, ou bay afeksyon, sa se yon bèl choz ke li ye. So, sa ke mwen vle di konsa, se dèske gen anpil nan nou, nou pa konn kòman pou nou bay, nou gen kè pou nou bay, men nou pa konn kòman pou nou bay. Well, this is the opportunity. Se konsa ke ou ka toujou jwenn yon opòtinite pou ou bay avèk tout kè ou. Menm lè ke se pa ou menm ki ale, men voye an se menm bagay ke li ye. So ou ka voye lajan, ou ka voye sipò, ou ka voye manje, ou ka voye yon pakèt bagay. On lòt fondasyon ke gen nan nou ki poko ka konnen li, se The Seed Foundation. The Seed Foundation se yon fondasyon ke mwen menm pèsonèlman, avèk partner mwen yo, ke nou met ansanm ki sipòte anpil moun an Ayiti. Ou pral wè yon bèl videyo kote nou pral montre ou kijan ke nou sipòte timoun, nou sipòte granmoun. Te gen yon moman ke nou sipòte legliz, nou sipòte moun pa ba yo manje, nou fè sak pou yo kote yo gen ase manje pou 2, 3 jou. Ok? So se fondasyon sa yo ke nou ka toujou chèche, ki ou konnen ki k ap ede moun, k ap ede fanmi, k ap ede zanmi, menm moun ke ou pa konnen an Ayiti. So ki kote ke ou ka jwenn enfòmasyon The Seed Foundation nan? Ou ka monte sou Facebook, w ap tape The Seed Foundation, e w ap wè tout videyo, tout enfòmasyon ke ou bezwen konnen nan paj sa. Oubyen ou ka rele 305 801 53 95. That's 305 801 5395. 5. So se konsa ke ou ka voye donasyon ou, ou ka rele nou pou mande plis enfòmasyon, epi ou ka menm rele nou pou nou ba w lòt kote, lòt moun ki gen fondasyon pa yo ke ou ta renmen patisipe ladan yo tou. Alright guys, so kontinye enjoy rès show an, epi n ap tounen touswit. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Bilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak tout piman, s on bon kasav avèk manba, ou ka tranpe nan akasan. Ayiti s on bon tonbwè k ap marinen nan bon sòs pwa, s on bwa kochon, bon kleren. Ayiti s on bon kafe diswa. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti se yon manman ki konn sa yo rele doulè. Yon fanm ki djanm, yon fanm vanyan, menm si l konnen li pa pafè. Ayiti se yon bèl fanm ki menm si l pase anpil mizè, li toujou fon jan l ranje kò l pou tout pitit li toujou fyè. Ayiti se tout bagay sa yo ki fè ke nou renmen w. E menm si wout la long, konnen n ap toujou la pou n kenbe men w. Ayiti cheri, ou mèt kwè m pa gen anyen k ap fè m kite w, m ap toujou la pou ou cheri. Kite mizik sa dòlote w, p ap janm kite w. Hello, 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 everybody, and welcome to Sicily Chérie. Okay, listen. This man right here, when I heard he was gonna be here, I went on his website and I went on his page, and he is just phenomenal. Like, his clothing, listen. Thank you. So, what brought you here in Miami? I know it's this event, but I know something else brought you here. No, it's just this event. You know, we show up where we're needed, and then, you know, that's part of the job as well. At least for our house, for our fashion house, because we do a lot of philanthropic, that's part of it. It's not just about the fashion. It's fashion that means something and real action. So we are here to do our duties as ambassador. Okay, so I know that you are sponsoring this event. What beautiful people. Well, for those that do not know you, give yourself an introduction of who you are, 'cause some might not know. I know you, but some might not know. Well, my name is Project Oscar, creative director and designer of Project Oscar. You may see me on Project Runway season 19 and right now airing season 20. Yeah. But as well, I also work a lot with Haiti in terms of with children, with human rights. I go on the ground with a lot of different organizations, and PRODEV is one of them that I work with as an ambassador, ambassador to the arts. So yeah, whenever that duty call, I show up. Okay, so I know that you're not in Miami, you're based in Pennsylvania? Yes, I'm based in Philly. Okay, in Philly. Now, are you gonna come to Miami and give us that Miami love? I mean, Miami have to just, you know, bling! Fragile, we like for you to come and give us some that love, and then I will be here. Awesome, awesome. Well, I am happy to see you. And so, do you have any projects coming up, like other than the show, or do you have like a runway show coming up? Our next collection in September, possibly, that we are doing. Right now is a show airing. We're focusing on that. We have a huge event in November. Right now, my heart is not really set on doing major events because, you know, there is still that very strong connection with Haiti. I can't really celebrate much because I feel guilty about it. So instead, we geared all our focus on keeping the business. It's a business. We have to keep working. But when we show out, it's for Haiti to make a point or to stand for something at Haiti. Yeah. Awesome. Well, I love it so much, and thank you for the opportunity. Enjoy the rest of the show. Ah, Sisi li ye, cheri. Only you. Thank you so much for this interview. Thank you. Have a blessed one. All right, guys. You have seen it. You have watched it. So enjoy the rest of the show and have fun. Mwen danse konpa, epi kanaval la bèl, li bèl, li bèl, mwen sonje plak la. Eric Charles, mizik, mizik ki te ban nou love la. Kè m pa sote, aprè de moun k ap pale, pale. De po nwa, de po wouj, de po vèt, de po ble, de po dis, de po dat. Depi w gen Ayiti sou kè w, se Ayisyen. Mezanmi, wo, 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 wo. Ann voye peyi a pi wo, wo, wo. Fòk li dekole pou nou tout ka enjoy. Ayiti se ti pa m nan. Fè m tande nou, fè m tande nou. Kiyès ou ye? Ayisyen nou ye. Ki moun ou ye? Ayisyen nou ye. Pa kolo sòti, Ayiti sòti pou li, pa pè pou li, pa nan lis pou lavi ye. Kiyès ou ye? Ayisyen nou ye. Ki moun ou ye? Ayisyen nou ye. Pa kolo sòti, Ayiti sòti pou li, pa pè pou li, pa nan lis pou lavi ye. Balanse lamen konsa. Balanse, balanse. N ap di Ayiti. Fè m tande Ayiti! Ayiti! Ann di Ayiti! Ayiti! All right, all right, all right. How about this one? How many of y'all know this song right now? Konbyen nan nou ki ta anvi Ayiti dekole pou tout bon? Sèl edikasyon ki ka fè sa. E so, hey! Oh yeah, oh yeah! Yeah! Ki se fachizo? Yeah, yeah! Kote Shabba? Ki zòt? Ta renmen pou peyi dekole. Ole, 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 o. Dekole, ole, o. Ole, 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 o. Ta renmen pou peyi dekole. Ole, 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 o. Dekole, ole, o. Ole, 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 o. Ayiti cheri, sonje lontan nou te la bèl Lèzantiy. Yo pa enkyete nou bèl ti peyi mwen. Espwa pa fini, w ap konprann figi. Oh, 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 kite l avanse, kite l dekole, kite l avanse. Yeah, yeah. Fò nou tout chante pou ti peyi fòk li dekole. Yeah, yeah. Li gen twòp tan kanpe. Ann nou met tèt ansanm pou n fè l mache. Oh, kisa k gen nan peyi a? Nou gen bèl plaj, bèl solèy, kaskad nou se mèvèy. E sa twò rich pou nou pran, ta renmen wè peyi dekole. Ole, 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 o. Dekole, ole, o. Ole, ole, ole. Ta renmen pou peyi dekole. Ole, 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 o. Dekole, ole, o. Ole, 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 o. Zòbòt, zòbòt. E si n vle peyi n avanse, fòk nou mache tèt kole. Kanpe tout ipokrizi ak je peyi n ap dekole. Pwodiksyon peyi prese, touris pè vin vizite. Nou tèlman pa viv ansanm, tout lòt nasyon vle imilye. Nou sipoze chanje paj, yo fè n pote tout vye chaj. Ayisyen nou dwe met may koulè drapo n nan kenbe kay. Lè yo wè peyi n chanje, kounya n pèdi. Ta renmen pou peyi n dekole. Ole, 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 o. Ole, ole, o. Ole, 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 o. Ta renmen pou peyi n dekole. Ole, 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 o. Ole, ole, o. Ole, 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 o. Se tout jounen ap pale nou mal. Tout jounen ap pale nou mal. Pa pale mal, non, pa pale mal. Chak peyi gen pwoblèm pa yo. dekole. Thank you guys, I love you. Hello, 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 everybody, and welcome to Sisi Li Ye Chérie. Ok, so, ou wè kiyès ki bò kote m nan la? Ou deja konnen, depi gon bèl gason ki bò kote m nan la, m kòmanse swe, li sot fè m danse, my curls, you know, m gentan pèdi tout curls nan tèt mwen. Yes. So, here we are with this wonderful, wonderful artist from Haiti supporting such a wonderful cause. Jay Perry is with me today. So, Jay Perry, kisa ki mennen w la jodi a? Well, first of all, so many compliments. Thank you. I appreciate it. Kisa ki mennen m la? Jan m sot di a, se mwen, m ap travay avèk Prodev depi omwen, daprè mwen, 10 an. Donk, depi omwen 10 an m ap travay avèk Prodev e mwen pa sèlman chante lè gen evènman, mwen te konn pran tan m al pote kado pou timoun yo, pou Nwèl. M te konn al pale avèk yo, m te konn al chante avèk yo, al jwe avèk yo. So, se yon kote ke mwen ale ki tankou, se kòmsi se lekòl pa m tou. Donk, mwen, se kòmsi mwen santi yon ti kote pèsonèl lakay mwen pou Prodev. Donk, depi Prodev fè apèl a mwen, mwen toujou mete m disponib pou ke mwen bay patisipasyon pa m, mwen bay èd pa m, jan mwen kapab. Donk, se toujou yon plezi. Awesome, awesome. So, m konnen ke w gen de bèl mizik. Tout mizik ou yo se prèske sipò an Ayiti. Mwen renmen tout ladan yo, dekole. Mwen renmen tout mizik ou. Men ki pwojè ke nou ka ekspekte nan men ou ki ap vini nan moman sa? Ah, m pa ka bay twòp sipriz, men gon gwo, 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 youn de pi gwo mizik mwen, e on featuring k ap soti an jiyè la avèk Michael Brun. E, donk, nou mèt rete branche paske nou pral sezi pou sa. Sa pral one of the biggest songs, epi following up that song an jiyè, mwen pral soti yon EP, petèt twa, kat mizik. Epi, bon, nou pral rekòmanse tande pale de mwen. Mwen te pran yon ti break pou konstwi fanmi m. Mwen se yon papa kounye an. So, thank you. Mwen se papa, pitit mwen fèk gen 1 an. Donk, m te pran yon ti tan pou ankadre fanmi m, jere fanmi m. La, mwen pral relanse kò m nan mizik full time. So, nou pral retande pale de mwen. Mwen pral rekòmanse pèfòme souvan. Mwen pral soti mizik pi souvan. Donk, anpil pwojè. Ok. Se yon kesyon ke m toujou mande anpil atis. Si ke ou genyen yon atis ke ou ta renmen fè yon pwojè avèk, ke ou poko travay avèk, ki atis ke li ye? Entènasyonal oubyen? It doesn't matter. I think, Sean Paul. Sean Paul. Rezon ki fè ke m ap di Sean Paul, se paske mwen rejwenn mwen nan stil li, le fait que Sean Paul ka chante sou nenpòt kisa. Si w gade byen, e misye chante sou nenpòt kisa, but still, misye mete ti epis kote l soti a, ki se Jamayik. So mwen menm, m anvi ka chante sou nenpòt kisa, pandan m ap mete ti epis ayisyen m nan. Èske w konprann? Wè. So, that's my goal. That is nice. Well, thank you so much for the interview. M konnen ke gon pakèt mingo pou ou fè nan andedan la, but èske ou gen yon dènye mo ke ou ta bay Ayisyen, moun k ap tande yo, moun ki an Ayiti, oubyen menm elèv yo ki nan lekòl nan, ke ou ta met bay yon ti mesaj? Mesaj la se pa lage, kenbe la. Paske nou konnen ke tan n ap pase yo la trè difisil, e li ka petèt pral pi difisil, men tan an pa janm ret move. Ou wè la te gen lapli, pral gen solèy ankò. So they always say, after the rain, the sun. Donk, kenbe la, pa lage, kwè nan Ayiti toujou. Paske si se yon bagay ki ka kenbe nou vivan, se espwa. San espwa, nou p ap viv. Donk, kenbe espwa, kenbe fyète ayisyèn nan, epi m panse ke n ap jwenn espwa, n ap jwenn limyè. I agree. I agree. Well, thank you so much for the interview, darling. Enjoy the rest of your night. Ok, so, sot tande li, Jay Perry, ki sot ba nou de bèl ti koze. Ok, we have before us maybe the only Haitian. The non-Haitian. I thought you would have caught that. The only non-Haitian between us, but was a great host. So tell us about yourself, your name, and what is it that brought you to this foundation today? Oh, blessings from God brought me here today. Yeah, I'm just happy. Good people know good people. And ever since I moved back to Miami from DC, I've been blessed just to be in good company. I think good energy welcomes good energy. And this room today is just filled with just that. You've been interviewing all these people tonight. You could tell the energy is good, right? It's welcoming. But it's a good cause. It's about education. It's about the children. Whitney Houston said it. I believe the children are our future. And that's what we're doing. We're all about building our community. Not just here in the United States, but right now we're focused on Haiti. My agency, FEMA, was a part of that recovery effort in 2010. And my first time in Haiti was 1995, when I met a 12-year-old boy that spoke five different languages and let me know that I gotta do more. I gotta step my game up, you know? But today, there's a woman named Leonie Hermantin. I think you interviewed her earlier. She met me a while back here in Miami at another Haitian event. I have a great friends that are Haitian, and I said, I haven't done anything for Haiti. I gotta spend some time learning a little bit more about that culture. They may have some different mixes, but they're my people. Exactly. We're neighbors. We are neighbors. And not just that, but brilliant neighbors. Colorful, their style of dress, their personalities, how they express themselves, their music, their food, their struggle, their resilience, a lot of similarities. So for me, it was hand in hand. Easy for me to correlate, congregate. You want me to give you some more of them No, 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 Jesse Jackson words? We're good. But you know, one of the things that I admire when other cultures come and merge with us and support us is that you can see that the love is real. And I can see that with you today. Now, you said you just moved here from DC to Miami. What projects are you working on here in Miami now that probably work with this whole culture thing? What brought me back? You was in FEMA. Are you still on FEMA? Still with FEMA, 18 years and counting, but it was the beaches. It was the diversity. It was our diaspora that's hosted here in Miami very well. You know, the Afro-Caribbean roots. I think that it was just a beautiful mix that I was associated with from my early age. I'm half black, half Persian. And so I grew up with an appreciation for differences. And so when I see anything different, but also uniquely similar to my own upbringing, my blood, I associate myself with it. So this is the reason why I feel at home here in Miami. Awesome. Well, I am looking forward to seeing you in many more events. So in the meantime, do you see anything that you're gonna be contributing to? You're gonna be buying for the support? I got my name out there already for a couple of things, and it's not for me. I got a ton of nieces, a ton of cousins, aunts. My mother, of course, back home in Houston. I love you, Mom. So, but yeah, it's all about each one, reach one, teach one. So whatever's not for me is for the person next to me. Awesome. Well, thank you so much for the interview. Walked in our spot all clean. Oh, thank you for noticing. Thank you so much. Thank you. Have a good one. Okay, listen. Ou wè kiyès ki bò kote m nan sa? This is Miss Flo, honey. The beautiful, gorgeous Miss Flo. She knows everybody in Miami. So I am happy to see you here today. I'm happy to see you. So what brought you here? Kisa ki mennen w la aswè a? Well, I was invited by my dear friend Fatali, Tali Strategies. Shout out to you. And so this is pretty much just helping, you know, education and organizations that support education in Haiti. So of course, you know, anything that gives back to the world, I'm here for it, you know, because when you bless others, you get blessed in return. So, but I definitely understand the importance of education and how that can change the landscape of what's happening in Haiti. But, you know, so we have to do our parts. I agree. I agree. So did you sponsor anything? Did you purchase anything yet? Oh, I was looking at some auction here, you know, definitely, because I see a couple bags, you know, and I saw a cruise, you know, so sister like to cruise and travel. Good. Dun, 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 dun. Good. Well, thank you so much for being here. I'm always happy to see you. And of course, I love the fact that you are standing with the community and you work with the community on all levels. I appreciate that, my sister. All right, my love. Always a pleasure seeing you. So keep on doing it, because you're doing your thing. Cecilia Chérie. everybody, and welcome back again. Ebyen, nou prèske fini la, wi, paske ou sot wè on pakèt moun la k ap selebre raising lajan pou on sitèlman bèl koz. Ankò, se pa on sèl moun nan, paske pwovèb la di konsa, anpil men, chay la pa lou. So, se sa ke n ap wè nan moman la, kote on pakèt moun ap mete ansanm pou yo selebre, pou yo kiltive, pou yo rekòmanse, pou yo debloke, pou yo organize tout sa ke ki genyen pou fèt nan peyi an. Nou renmen Ayiti anpil. E se nou menm nan dyaspora ki isit, ki pou met tèt nou ansanm avèk on pakèt lòt nan nou ki ka fè peyi a vini pi bèl ke jan ke li ye nan moman. M konnen bagay yo pa fasil e nou gen yon pakèt bagay k ap pase kote ke peyi on ti jan tèt anba. Men, timoun yo, se yo menm ki enpòtan. Fiti yo, se yo menm ki enpòtan. So, ann nou met tèt nou ansanm, mete men nou ansanm ankò, anpil men ansanm, tout tèt ansanm, chay la p ap lou cheri. So, apre sa, I will tell you good night and have a wonderful, wonderful night. E pa bliye, kontribye, chèche fondasyon pa w la ke ou renmen an, epi kontribye ladan li. Konsa, tout timoun nou yo va souri. Bye everybody. Ou tande nou la, se Sisi li ye cheri. Sisi li ye cheri. Until the next interview. Bye.